Bonjou, bonswa, se fanm epis la ki tounen back avèk yon nouvo videyo. M ap di w yon gran mèsi ou menm ki toujou la ansanm avèk mwen, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, m ap di w yon gran mèsi. Pa bliye anvan w sòti abòne. Mwen plen videyo, so chache youn ke ou renmen. M konnen w ap renmen youn ladan yo kanmenm, ok? So, lage yon comment pou mwen, like, share, pataje videyo m yo pou mwen timoun. Ede mwen grandi, ok? Jodi a m vin ba nou yon bagay ki trè enpòtan, ok? Kisa mwen vin pale ansanm avèk nou? Mwen vin pale avèk nou kòman pou ou menm k ap gade m nan la ki ta renmen grandi yon chanèl, kijan pou fè pou grandi chanèl la. Rete tune, m a pral jwe intro an, apre sa pou mwen antre nan videyo a. Ok, timoun, depi talè m ap rekòde, bagay la pa janm rekòde, m ap pale san ke l pa rekòde. Ok, so mwen antre anndan videyo a, men kisa mwen vin pote pou nou. Ou menm k ap gade m nan la, ou ta renmen kòmanse yon chanèl tou. Kijan ou ka fè pou grandi chanèl ou? Ok, ne premyèman, sa ke ou bezwen pou ka fè yon chanèl. Fòk ou konnen ke ou bezwen yon bagay pou rekòde. Li ka yon kamera, ou li ka yon telefòn, ok? Erè ke mwen menm mwen te fè, lè m te fèk kòmanse, se akoz yon lòt de YouTuber ki te di mwen konsa, non chere, pa konsa pou ou record li. Lè w ap record, pi bon mete telefòn nan konsa, se konsa pou mete telefòn nan lè w ap rekòde, ok? So, si w kòmanse, menm jan avèk mwen lè m te kòmanse a, kòmanse rekòde sou telefòn ou, w ap rekòde konsa. E pa konsa w ap rekòde paske lè ke w rekòde konsa, li vin tou piti nan ekran an, epi yon moun ki klike sou li, li pa, si moun nan pa konnen w oubyen whatever, li fèk tonbe sou chanèl ou an, li wè ti bagay la tou piti sou ekran, li p ap gade l. Li gen dwa klike out, l al chache yon lòt videyo paske gen anpil moun ki gen YouTube, gen anpil moun ki sou YouTube la. Epi sitou nou menm Ayisyen, ou gentan konnen Ayisyen, depi yo pa enterese sou bagay la, y ap menm soti sou li, yo p ap menm tande sa w ap di a, y ap klike, y al chache yon lòt paske gen lòt bagay ki pi enteresan. Paske se sa YouTube lan ye, ou gen dwa la ou lakay ou, ou bezwen relax, so ou just bezwen yon bagay pou klike pou ka gade, ou know, pou ri oubyen whatever. Ou ka aprann yon bagay sou YouTube. Sitou pou nou menm ki YouTuber ayisyen. M ta konseye nou plis nan fè chanèl YouTube nou. Poukisa mwen di fè chanèl YouTube nou? Paske plis moun ki gen sou chanèl, plis ayisyen ki gen sou YouTube la, se plis grandi chanèl la ap grandi. Ou konprann sa m di w la? Paske se menm nou menm nan, se pou nou grandi ansanm, ok? Paske YouTube la lontan, men nou potko vrèman mache sou li. Mwen menm depi nan 2015, mwen te di m te anvi fè yon chanèl, men m te anvi fè l an kreyòl, m di, ah, bon, si m fè l an kreyòl, ki moun ki pral gade chanèl la? M pa t wè l te vrèman gen moun ki te sou chanèl la. Premye moun mwen te tonbe ki te kòmanse ap fè vlog apre mizik ki te gen sou chanèl la, se te Fine Family Squad. Se moun sa yo mwen te wè premye bagay. Mwen di, oh, gade jan fanmi yo byen nice, y ap fè bèl ti videyo. Se yo menm mwen te fè rekonèt sou chanèl YouTube yo, ou konprann? Kounye a la menm, lè ke ou fin gen bagay pou rekòde, ou gen non chanèl ou, ou gen dwa just mete non an kòmansman. Sa pa vrèman yon pwoblèm. Epi kounye a, fò w konn kisa chanèl la pral baze. Ou konprann sa m di w la? Kankou mwen menm, mwen pa baze sou yon sèl bagay. Mwen deja di nou, se fanm magi a mwen ye, m ap tout kote, m ap nan tout sò. Whatever sa mwen anvi fè a, m ap fè l. Ou konprann sa m di w la? M p ap baze chanèl la sou yon sèl bagay. Paske se pa sèl prank ki genyen, gon pakèt bagay ke ou ka fè. Paske gon bagay mwen ka di la, jodi an ou pa t konnen l, ou aprann kanmenm yon bagay. Ou konprann sa m ap di w la? So sa vle di ke ou menm, si w gentan kòmanse rive la, like videyo an, epi pataje videyo a pou mwen lè w fin gade l, e pa bliye lage yon kòmantè. Ok, ann pwolonje. So, lè ke ou vle fè YouTube channel la, e pa kankou w ap kouri fè yon bagay voup voup, ou lage l. Non, li pa bon konsa. W ap pran san w, si w ap fè yon bagay, ou edit li, ou mete bèl ti bagay, fè l enteresan. Ou konprann sa m di w la, ou pa ka rete byen mean, fò w relax, fò w fè moun yo ri. Pase ou gen dwa ap moutre kòman pou fè diri a djondjon. Pa vre? Gen plizyè videyo kòman pou fè diri a djondjon sou chanèl manje, bagay sa yo. Gen yon pakèt chanèl manje. So, sa vle di ke, kisa k pral diferan lè m ap gade videyo pa w lan? Lè m ap gade diri a djondjon pa w la, li gen dwa se tanperaman w ke m renmen, mwen just gade w, mwen sipòte w. Ok? On lòt bagay ankò, lè nou se fèk kòmanse YouTuber konsa, pa sipòte YouTuber gentan la yo. Ok, mwen menm m renmen sipòte moun, m renmen wè moun avanse, men pa tout moun. Gen tout moun nan li bezwen met pye sou, li bezwen gentan rive anvan w. E pa konsa. On ti erè ke mwen wè, ki, on ti pwoblèm mwen wè ke nou genyen kankou nou menm ki nouvo YouTuber a, nou al anba lòt paj YouTuber yo, nou just, nou pa gade videyo yo, epi nou just, oh, abòne pou mwen, fè sesi, fè se lòt. Bon, mwen menm, sa m ta konseye ou fè, gade videyo a, li te mèt se yon bagay moun nan te di, whatever sa li ye pandan w ap gade a, ou comment, ou bay moun nan feedback de sa l fè a, ou konprann sa m di w lan, e pa kouri di, abòne pou mwen, abòne pou mwen, paske kounye a, anpil bagay ou pa konnen, lè w di abòne pou mwen, e YouTube pick up tout bagay sa yo, ou konprann sa m di w lan, YouTube pick up li, menm ki moun nan abòne avèk ou, w ap vire do la, ou pa wè kote abòne a fè, ou leve la, abòne a ale, kisa k pase? YouTube pran abòne a paske li wè se yon echanj abòne k ap fèt sou chanèl la. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm, m pa fè bagay yo konsa. M toujou ale si w di m abòne pou ou, m klike sou chanèl lan, epi m gade yon videyo, epi m ba w yon feedback, epi si m enterese, menm ke l pa enterese mwen tou, m toujou make sure m abòne m pou m ka sipòte nou, pou nou toujou avanse. Ou konprann sa m di w lan? Men si ke m al sou chanèl la, mwen pa jwenn ankenn videyo, yon chanèl ki blank ou di m abòne. M pa konn a kisa m ap abòne an. Pa gen ankenn moun, fòk ou lage yon videyo kanmenm. Menm ke se di w ap di non oubyen whatever sa l ye a, at least mwen wè gon bagay sou chanèl la. Ou konprann sa m di w lan? So, se anpil erè ke anpil moun fè. So, m ta swete nou si sa ede nou, lage yon kòmantè di sa ede m kèlkon whatever, share videyo sa pou lòt moun ka aprann. Ok? On lòt bagay ankò ki nan kominote ayisyen an. Jodi an, ou wè yon moun ki te fèk kòmanse YouTube li, li gentan gen 1000 abòne, li gentan gen 2000, 5000, 10 000 abòne, epi ou menm ki fèk vini, ou di, oh, kòman fè l gentan gen tout abòne sa yo? Oh, se si, ou bezwen met pye sou li, fò w gentan rive. Sa p ap janm fè w rive. Pa gen anbisyon sou moun. Piga w gen anbisyon sou sa yon moun genyen, sa yon moun posede. Eseye bat pou grandi chanèl ou. Men pa di, oh, kòman fè entèl rive a tèl abòne? Oh, mwen menm, kòman fè? Non, ou gen dwa fè bèl videyo ki pi bon pase moun nan, men ou pa gen abòne. It's okay. Pran san w pou chanèl ou grandi. Ou wè YouTuber ameriken yo, yo p ap di moun abòne pou mwen, si, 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 si. Yo p ap fè tout bagay sa yo. Chanèl yo ap grandi. Gen moun nan, ou wè l rive a milyon abòne. Ou pa konn konbyen tan li te gentan pran. Gen moun nan se 7 an de sela, moun nan t ap fè ti videyo. Kounye a ou wè moun nan grandi pou wè jan videyo l vin vrèman bèl. E pa jodi an pou moun just ap lage yon videyo. Epi, m ka fè yon ti erè kanmenm, paske m fèk kòmanse. Ou konprann sa m di w lan? So, sa vle di, pa kouri di konsa, oh, m bezwen rive tèl bagay. Travay di pou rive kote pa. Pa gen anyen nan lavi a ki fasil. Pa gen anyen ditou ki fasil. Si w panse jodi a w pral sou YouTube, w ap milyonè, ou p ap janm rive. Ou p ap janm rive vre non. W ap rive yon kote epi w ap stop. Ou gen dwa rive la, ou fin gen 1000 abòne a la, epi w wè e 2, 3 grenn moun, 20 moun ap gade w. Kòman w ap santi w? Ou gen 1000 konbyen abòne, epi 20 grenn moun ap gade w lè w lage yon videyo. Sa vle di ke li te baze sou fake. Sa vle di moun ki te abòne avèk ou an se yon sèvis yo t ap rann ou, men yo pa t vrèman enterese nan sa w ap fè a. Ok, sa se yon pwoblèm li ye lè w ap kreye chanèl ou. Fò ou pran san pou fè chanèl la. Menm kote lage yon grenn videyo pa semèn. Men grenn videyo sa w lage a, ou mete chou, ou byen fè li. Gen tout kalite ti app ou ka, m ap mete kèlke pou nou, ke ou ka itilize pou fè chanèl ou grandi. Ou konprann sa m di w, ou edit li, ou mete ti bagay, bagay ou mete, ou pyese l byen pyese pou mete l, pou prezante l. Ou pa ka bap, epi ou lage l. Ou konprann, li pa bon. Li pa bon ditou. Ok? Epi, yon lòt bagay ankò mwen te aprann, lè ke w ap jwe mizik ayisyen oubyen whatever mizik la, depi se pa t ou menm ki te fè mizik sa, YouTube ap ba w copyright. Kisa copyright la vle di? Ou kopye yon bagay yon moun, ou vin fè l pase kòm se bagay pa w. Mizik yon lòt moun se pa mizik ou li ye. Sa vle di se kopye ou kopye mizik moun nan, ou fè l pase an pa w. Si se pa ou k ap chante li, e pa mizik ou li ye, w ap jwe l kankou ou gen dwa gen mizik Alan Cavé a la, you know, doudou doudou cheri, bèl ti mizik, ou ta renmen mete l nan videyo. Men ou p ap ka mete l nan videyo a paske YouTube ap ba w copyright. Sitou si nou fèk kòmanse, li pa bon. Pa mete l. Chache ti son ki sou, ou konn wè app yo ou gen ou ka download pou edit videyo. Gen ti mizik, ti bagay ou ka mete tou piti, ou mete jwe ladan. Ti son, ou ka mete bèl ti son. Men piga w mete mizik la, men paske w ap wè yo ekri non mizik la, sa vle di sa, mizik sa e pa pou ou li ye. So sa YouTube ka fè. Lè ke ou vin rive a milyon abòne, w ap fè pil lajan ou, moun sa gen dwa vin reklame mizik li, paske mizik li li yo vòlè. So tout kòb sa, li pa pral jwenn ou. Li pral jwenn moun nan ki ou te pran chante a ou mete sou videyo la. Sa vle di ke yo ou pa ka fè bagay konsa. Se pwomote w ap pwomote pou yon lòt moun. Ok? Menm ke moun gade videyo a, kòb sa pa pou ou. Ok? Se erè sa ke nou fè lè nou fèk ap kòmanse yon chanèl YouTube. Ok? Men, m pral fèmen videyo a, videyo a sanse rive avèk 10 minit. Si ke nou ta renmen plis enfòmasyon, nou vle m fè plis, ba nou plis detay, lage yon kòmantè, di m si m vle nou fè, si nou vle m fè yon pati nimewo 2. Se pou sa wi m pale vit, e konsa mwen pale, lè fini m pale sou lang, se sa fè nou ka wè m ap bege, mwen pale sou lang, ok? So, degaje w, lage yon kòmantè, like, share videyo a, fè nan youn nan lòt la konnen, ok? So, bye!